la. M ap pran misye la. M ap pran la. Ah, m pran la, m pran la, m pran la. Shit! Kaka pye bannann sa pè a di m vin foule a menn. Èd menn! Ki tenten sa, ki malpwòpte sa, apa misye kanpe. Oh oh. Bannann sa genlè pa senp. Jan m frape pye m la mesye. M sonje manman m toujou di m, depi wè m pral fè yon bagay m frape move pye m, bagay la pap bon. M pap kontinye non. Ban m ale. Genlè m pap pran misye vre non mesye, misye ale wi. Ah, tonnè. Shit! M pa bay baz sa yon kontwòl non menn. Jodi a m ap bay baz sa yon kontwòl paske fò mwen menm ak Kelo pale pou n konn kisa n ap fè paske. Oh oh Kelo, kounya m ap rive nan baz la la monchè. Sa regle menm. Ou konnen papa, pandan m nan lè a m di ban m fè yon rive la. M t ap eseye panse ansanm avèk bagay yo menn epi m di ban m fè yon rive. Nan wout la lontan menn, nan wout la lontan la. Nan wout la lontan e kounya m di ban m rive la nan baz la m konnen kon bagay la menm don menm don Mikel m pa wè non sa k pase. Ah, m pa nan kontwòl misye tou non, men ban m di w non bro. Men ou te panse a bagay la menn. Ah, bagay la, m panse avè l, men e kòb la t pou nan men m la. Ah, monchè. Pa pase Don Mikel gentan pale avè m. Yo, ou pa cho konsa menn. Ou konnen fò w poze mari w, monchè. Yo, alafen menn, m tèlman ap panse a lajan sa menn. Panse a kòb la anpil menn. E kòb la pou ta ba nou la pou nou wè sa n ap fè a. M ap tiye pè a menn. Yo, m di w 4000 vèt menn. Se ke l la menn. Men, ban m di w bon. Nou deja fè tchèk kòmsi nèg ki pou nèg nèg ki pou e devan menn. Nèg ale. Let's go bro. Bon, gade kounya ay pa gray la, ou lage atè la konsa, hein? Non, tonbe, tonbe. Non, men kòman fè atè a, ou pa mete l anndan? Non, men ok. M wè, bon, ta mete manchèt la anndan. Antre non, gason, antre. Non, m ap chita deyò, tonton. Kote w di w ap chita? La. Ki bò w ap chita? Sou chèz ou a, tonton. Oh, ala fout nonm de respè. Non, kote, sou ki chèz w ap chita? Ah, ben ok, tonton. An, pa fout di moun, antre anndan yon lòt pyès pou chita. An, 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 an. Ala radòt. Degale. Let's go. Kiyès nèg ki pou devan la? Yo, m pa di w yon 10 000 vèt li ye menn, 10 000 vèt, 4 000 pou kòmsi nou de a ou menm ansanm avèk Don epi lòt 2 000 lan pou lòt menn. Sa m te di w menn. Se sa m te di w bro. Apre sa, depi n kòmsi nou ede m tcheke nèg la epi apre sa mesye, kòb ap anvayi sou nou mesye. Anben Kelo, fòk nou planifye menn. Alafen fòk nou gen yon nèg pou nou met devan. Ou konnen pè sa frajil menn. Sa w panse si n ta met Don Mikel devan l? Yo, m wè kòmsi menn misye sòti pou l rale mouda l vre baz. Nou genlè ap fout misye devan menn. Nou gen dwa mete Don Mikel devan epitou ou menm ou nan mitan, epitou mwen menm dèyè nèt. M pa konn si w ap met lòt patnè w la nan mitan tou, paske ou di a ap gen yon lòt sòlda ankò. Non, ou pa ka al dèyè nèt monchè. M ap dèyè nèt epi m ap mete nou 3 devan. Sa vle di n ap bare m. Lajan e nan men m l ap sòti. Si misyon m nan pa ranpli m p ap bay lajan non mesye. Degale, m ap di w yon koze. Ou tande sa m di w? Wi. Avan yè, lè m te nan jaden an, lè m t ap fè seremoni, yon bagay m t ap regle. E m santi ke ou te fè pa w la byen, lè se lè w rive nan kafou a, ou fè ekspedisyon an, ou resevwa kafou a. Wi. Bon, kiyès ki moutre w bagay sa menm? Ka tonton m, m t ale tonton m te moutre m bagay sa. Ka tonton w nan anba a? Wi. Enben tonton w nan genlè yon gwo malfektè li ye tou? Wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben ban m di w yon bagay, tande. Ou wè, e jèn ti gason ye, mwen menm se ti neve m ye. Fò m kapab di w gen kèk bagay fò m te eksplike w, tande gason. Ebyen, ou wè, e lavi a se yon lavi ki di anpil. E vi malfektè, se yon pakèt bagay li ye. W ap tande sa m ap di w la? Wi. E dèfwa tou, ou fè kòb, w ap fè kòb ladann tou, wi. Fò w konn, ou gen dwa malfektè a, ou ka touye moun, ou touye bèt moun. Ou konprann sa m di w la? Wi. E tankou depi moun nan fè yon derespektan avè w, ou manje l. E tankou m ap di w tou, ou gen yon pè ke li e pè demagoji. Ou pa tande pale de mesye nan bouk la? M tande pale de li. Enben, misye se yon nèg ki pa jwe non gason. M konn sa. Jodi a la, fò m bay nèg yo baz. Nèg yo kolòn mwen yo ye, man. Yo, men dan. Yo, kenbe sa. Kenbe sa. Ak gen la, nèg. Ah, n ap gade. Yo, bagay yo m t ap konkli la, jwenn. Se pa dosye e. Yeah, man. Rache lepè a, man. Alèz. Ko depi avantyè m te di w m prè. Bon, e dèyè lajan m vin la, wi, man. Non, monchè, e toutotan ke kòmsi misyon m nan pa kòrèk, mesye, m p ap bay lajan non, man. Fòk mwen gen kòb nan men m, man. Men e sa k fè ou sonje dènyeman jan nou te pale a. Fòk mwen achte koulim mwen, fòk mwen bay Felel, e fò m gen bwas nan men mwen pou m ale. Kòman pou m ba w kòb la, man? M gentan di w kòb ou a la wi, man. Kòb ou a la kòrèk wi, man. Kòrèk, baz. Ou konprann sa m di w la, man? Sa vle di sèlman pwoblèm nan la, se misyon k poko ranpli k fè kòb nou poko nan men nou, mesye. Misye pa jwe. Men misye konnen se yon towo m ye tou, ou konn sa m di w la. Men pandan m ap di w sa, m gen yon ti krentif pou misye paske misye konn pi gwo bagay pase m. Misye gen yon degre l fè. Misye konn disparèt wi. Li konn disparèt. Enben, pou n fini koze a, ban m di w bagay. E, ou ka fè lajan. Byen, m ap montre w fèy, tande. Wi. M ap montre w kase fèy, tankou lè pou fè retire poud pou moun, lè pou bay moun kout poud, pou voye nonm sou moun nan. Ou konprann sa m di w la? Wi. M gen pou m montre w tout bagay sa. Tande, gason? Ok. Enben, dekale. M gen al pran yon ti dlo anndan pou mwen, tanpri. Al pran ti dlo anndan. Antre anndan, antre anndan, al pran. E ou menm depi yè, sa w di nan bagay sa? Yo, Don nan, okontrè, se sou sa m te ye avè l la. Nou bezwen bwas, man. Fò nou jwenn bwas. Ou konprann? Mesye, 10 000 dola, mesye, pa atè m jwenn li non, mesye. Mesye, kòb mwen an pa fèt nan lim, mesye. Kòb la pa fèt nan lim, man. Paske, an nou pran le ka, mesye, 10 000 dola m ap bay, 10 000 dola m ap depanse, mesye, pou n fè yon misyon. A vle di misyon m nan pral rate epi kòb nou gentan nan men nou. Ah, mesye. Non, non, fòk on jan ou ap ba nou yon bagay kanmenm. Mwen menm a Don nan, sa w panse Don nan? Otomatikman, w ap ba nou misyon, nou sipoze gen bagay nan men nou. Ou sipoze bay nou chak la 2000 dola. Ou wè mwen menm la, m vin nan baz la la, e dèyè kòb m pase. Ou wè sa m di w la, pase ou konnen m gen se fanm kòmsi bagay pral kraze, ou wè sa m di w la? M oblije gen lajan nan men m bro. Ou wè sa m di w la, m pa vin pou m rete la non. Se kòb la m pase dèyè la, apre sa pou m ale. Men ni tonton. Bwè ti gout ladann, bwè ti gout ladann. Anfen, ok, gason. Ok. Mete kote a la. Ale, ale, ale rapid, vin chita la, m pale avè w. Bon, w ap fè mwen, gason. Ti bonòm nan gen pou l vin kote m la. Ti bway m te bay li travay jaden an mwen. Bannann nan. Li gen pou l vin kote m la. Si l vin la, di l m pa la, tande, si l mande m mwen. Ok. Ou tande, m pral fè w repoze kò m anndan, tande. Wi. Anfen, ok, gason. Yo, Don nan, ban m di w klè men. Lajan an la, mesye. Lajan an la. Men m p ap ka ba nou otomatikman misyon an pa kòmanse. Ok, mesye? Se klè l ye. Anben kolonn, ban m di w. Si w di lè misyon an fin fèt sou w ap ba nou kòb la men, nou oblije tann. Yo, TPF. Ya, bro. M oblije lage men. OG. Yo. Nou nan baz la toujou la. Ou sonje sa n te pale a men? M wè kòk may mwen men. M ta swete w pa bliye sa m te di w la e li k pou fèt. Ok? Anben, pa gen pwoblèm. Sou misyon men. M lage mesye. Yo! Non, n ap fon ti pale la. Jere tèt ou tande apa. Ya, ya. Pa gen pwoblèm bro. Anben, ok sòlda. Yo, gen yon ti fanm misye ap pale papa. Yon ti fanm misye gen anba a menm. Misye pral fè kòmsi nèg konn. Mwen m lage l nan kòlèt ou san filtè baz. Oh, dekale. Sa ki la dam cho? Oh, kot tonton, kot tonton m vin la paske m sot sekle ti tè anba la, m vin kot tonton, tonton pa la? Tonton m di lè l t ap vire a, di l di l pa la. Di l di l pa la? Kòman di di l pa la? Bon, granmoun nan di m, granmoun nan fèk sot nan jaden avè m anba la, li kite m nan jaden, li di m vin dèyè kòb nan men l. Oh, a mwen, granmoun nan pa kenbe mo l. Non, kòm li di l pa la, men anndan. Kèt ta m cho, m di w granmoun nan di m di li pa la. Anben, al rele l frè, al rele l, al rele l, al rele l. Al di l eta m cho. Bon, m pa konn kote Ou mèt al rele l. Bon, l di w di l pa la, dèske l anndan, al rele l, al rele l, di l eta m cho. Ta m cho. Gason mwen, mwen m ap vini, wi, oh, a pa li vini, wi. Gason mwen. Antouka, man, nan moman sa nou poko ka jere bagay ti fanm la. Sa n ap jere a la pi enpòtan, baz. Tande pawòl mesye, mesye. E si w wè e pè demagoji k touye nou? Men li pa ka touye m non mwen menm, m di nou, kòmsi, ou konprann sa m di w la? Non, m pa ka mouri konsa monchè, m pa ka mouri konsa. Bon, n ap met donn nan n ap met devan, donn nan ap mouri anvan monchè. Donn nan ap mouri anvan. Ou konnen mwen menm. Depi donn nan gentan pran yon frap, m kouri mwen. Ah, ou konnen m dakò avè w monchè. Depi donn nan gentan pran yon frap, m kouri mwen. Pè a. A bon, pa pran nan men an. A pè a, ou konnen pè a. Wa e di kowona, kowona fèk kite peyi a, pè a. E pa kowona m tou gen non men. Konnen m ap evite. Di ou ap derespekte m, ou di m gen kowona, pa vre? Anben oke, ann kite sa la. Bon, ban m di w non, men sa k pase la. Etan done ke ou vin kote m, m te ba w randevou, pa vre? Enben bon, ban m pale avè w, ban m chita paske kò granmoun nan pa bon. Mwen chita, pè, mwen chita. Men sa k vin gen gason. Mwen gon lajan m t ap jwenn jodi a, men lajan an pa gentan rantre. Se depi apremidi m t ap jwenn kòb la. 30 dola, sa vle di, m panse m t ap jwenn kòb la jodi a, m pa jwenn kòb la, sa vle di moun nan se nan, kòman yo di bagay la, e nan mon cash, non, Unitransfert. M pa konn kòman yo di bagay la, m pa manman, m pa papa. Wi, Unitransfert, yo t ap fè transfè a pou mwen. Kounye a la, sa k rive, kidonk, moun nan fè yon aksidan, epi kòb la pa pase pou konsa m di l la, enben, ban m di w, nan semèn nan, w a pase kote mwen. M te met espwa sou kòb sa la, pè a. Yo, gad yon ti moun k ap vin anlè a menm. Yon bèl timoun. Yo, ou pa pral di e pou ou la non, baz. Non, monchè, bon, ou konnen m gen madanm, menn. Ou genlè enterese, menn. Si mèt misye pale de nenpòt detèrese m ye la. Gason, se pa fòt mwen, se bon, se moun k ap voye kòb la pou mwen an, e ki ban m yon ti reta, men pran ti pasyans pou papa w. Ou tande sa m di w, gason? Anben, oke. Ah, pè a, ou tiye m, pè a. Ou tiye m, pè a. Pè a, nèg la e pa de mete l ap mete m cho pou kòb kay sa non, pè a. Menm si w te gen 200 dola w ban m la, m t ap kenbe l toujou, pè a. Bon, bon, ban m di w yon bagay. Ou mèt ale. Ou mèt ale, ou pa gen telefòn? M pa gen mwayen telefòn. M ta fè w kite nimewo telefòn ou. Ban m ba w nimewo mwen oubyen? Ou konn kay ou, pè a, m ap vin kote w. Anben, oke, ou mèt ale e semèn k ap vini an, w a vin kote mwen. Pale avèk mèt kay la. Di l bon ti pasyans pou gason mwen e se yon ti blokis kòb la pran nan wout ki fè l poko vini. Ou tande sa m di w? Mwen m pa rete non, mwen m ale. Anben oke gason m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm gason. Bon, ou menm menm Dekale, sa w fè la ou menm? Mwen di w konsa, se moun ap vin la di m pa la. Kounye a ou di m di konsa, e se yon moun vin mande pou mwen di w mwen pa la. Men se sa w te di m tonton. Mwen di w de, kòman m di w sa? Ou di mwen di, w ap di moun nan konsa, a tonton m pa la non. Men ou di mwen di, di m pa la. Se konsa w te vle. Ayayay, ou nève m atò. M ap fout antre paske ou nève m. Anben oke tonton. Anben antouka, ban m di w pawòl. Ale nan kabrit la anba oubyen si w jwenn bèf la tou mare l. Si w ta wè bèf la mare, paske m gon moun ki t ap pase ban bèf la pou l ta bon avè li. Si w jwenn bèf la mare li, men si w pa jwenn bèf la mèt mare kabrit ou tande? Ok. Anben oke, gason, pa gen pwoblèm. Bonswa bèl timoun. Bonswa mesye. An pasan m pa deranje w? Pa tèlman non. Anfèt, e premye fwa m wè w nan zòn nan, alò, e non pa m se Kilo, donk m se yon atis. E silteplè w ka akòde m non? Wi, m pa gen pwoblèm non. Non pa m se Milou. M vrèman admire non an. Men kanmenm, e m ka felisite w pou bote w. M ap pase an Milou, kote w abite nan zòn nan la? E pa yon abitid pou m wè w nan zòn nan non. Bon, pou byen di w, m pa moun isi a. Se vini m vini avèk yon sè m e Jakmèl m sòti. Waw, m ap di jodi a se yon jou chans mwen paske li pa si fasil non pou m kwaze yon bote tankou w sou wout mwen. An pasan, Jakmèl pwodui bèl timoun wi. Ou wè sa? E se yonn nan rezon pou m felisite w pou bote w. M toujou tande bèl ti pawòl sa yo. Se pou m di w, li pa fasil pou m di e jan de pawòl sa yo ansanm avèk yon moun. Men kanmenm, m panse jodi a, se yon jou beni li ye pou mwen, piske m jwenn rezon ni opòtinite pou m kwaze yon bèl timoun tankou w sou wout mwen epi pou m felisite w pou bote w. M vrèman prese, m prale. Hey, Milou, please akòde m yon minit sèlman souple. E gen youn nan bagay ou poko fè mwen anvan w ale. So, m panse se akòde m nimewo telefòn ou, silteplè. Waw, m pa kwè sa non paske m gon sè m ki tèlman jalou. So, m t ap santi e jodi an t ap vrèman mizerab pou mwen si toutfwa m ta kwaze w epi m pa gen nimewo w. Ann pran le ka pa ki mwayen n ap pale. M panse se youn nan rezon an pou te ka fè m kado nimewo w silteplè. Ok, pa gen pwoblèm non, a kondisyon pa rele m nenpòt lè, paske sè m nan jalou anpil. Ok, mèsi anpil wi. Kanmenm, m felisite w pou sajès ou, paske li pa fasil pou w jwenn jan de moun la ki saj konsa. M panse n ap kwaze yon lòt fwa ankò menm. Dakò. So, pita m ka rele w? Wi. Vè kèl è? Bon, 8 è. Ok, dakò, mèsi. M te kontan wè w. Mwen menm. Ah, m ap jere l kanmenm, men.